Aktivite a e pa yon aktivite ki tèlman grandyoz, men oblije ke ou p ap fè anyen, ou oblije vin la, vin pase mizè a, vin pran kout wòch lan sab la, paske se la pou ou jwenn ti pen an. Men se pa kapab non ou ta kapab fè l, paske li tèlman di epi li danje. Yon moman l kapab kase touye ou, men pa gen anyen pou nou fè, pa gen moute, pa gen desann, nou oblije vin nan ba l, vin pase mizè. Men kòman w esplike ou oblije vin anba l la? A men sa k fè m vin anba l, ou konnen, nèg gen reskonsab, timoun, madanm, pou jere, bon, pa gen, ou pa lan anyen. Leta pa ofri nou anyen ditou menm. Pa egzanp, nou oblije vin anba l, men e pa vini n ta vini, paske lè e moman l ap touye moun. Konbyen tan w genyen nan aktivite sa a? 22 zan m genyen. 22 zan sa, kisa w fè aktivite sa? Ki materyèl ou genyen konsa? Bon, pikwa, pèl m genyen, ak yon mas. Men lè w fin fouye l ak pikwa e pèl la, men kisa w fè avè l? Enben, mwen pele l avèk pèl voye nan kamyon pou m kapab vann li. Men poko gen moun ki viktim ladan l? Anpil moun mouri, anpil, anpil. Konbyen konsa? Bon, gen yon sèl kou 9 mouri ladan l. Gen yon jou, 6 te mouri ansanm. Men lè moun sa yo mouri, kisa otorite yo fè? A, otorite yo pa fè anyen. E bon samariten, bon moun ki ap viv nan katye a ki ede paran fè antèman yo. Malgre gwo danje sa nou wè ki plane sou nou, malgre nou wè danje sa nou toujou vin ladan l, èske pa gen otorite ki vin di nou pou ke nou sispann fouye min sab sa a? Non, yo pa konn di nou bagay konsa. Okontrè, lè moun mouri menm vini, yo pa fasil vini. Men malgre sa, nou pa gen enkyetid, nou pa pè, nou toujou vini? Anben, oblije pa gen lòt kote pou nou ale. Nou pa ka fè sa k pa bon. Se la nou oblije foure tèt nou. Men si nou, ou gon bagay ou t ap mande a otorite yo fas ak pwoblèm sa a, malgre ou konn se yon danje ou toujou vini, se kisa l t ap ye? Bon, sa m ta di ak otorite yo, malgre yo p ap fè l, se yon mwayen pou yo ta kreye pou nou, pou yo ta wete nou anba danje a. Pa egzanp, si nou pa gen anyen pou nou fè, fòk anba l nou oblije vini. Ok. Alò, zanmi entènot TAC 509 yo, la n ap fè w viv gwo danje ki genyen nan min sab Kalbasye, kote nou sot pale avèk yon sitwayen ki t ap fouye sab ladan pikwa, nan sab sa avèk pikwa, e chak jou yo vini, malgre danje a pandye sou yo, sa pa enpeche yo kontinye vini e travay, paske se sèl mwayen yo genyen pou ke yo kapab jwenn kichòy, yon pen pou yo kapab manje, pou voye pitit yo lekòl. Sa w ap viv la, w ap viv min sab Kalbasye ki trè, trè danje, trè danje, malgre li danje, malgre sa, sa pa enpeche yo. E si w ap viv la, ou wè se materyèl, machin, e y ap chaje avèk pèl, y ap chaje avèk pèl, e genyen yon materyèl ki gen pèl pou ap dekale e wòch la, vide sab la atè, e malgre sa, sa pa enpeche yo. Si w ap swiv la, gwo danje ki plane sou min sab sa, e malgre sa, sitwayen yo toujou vini e avèk pikwa nan men yo pou yo fouye l, malgre gen moun ki mouri lè sab la vide l tonbe sou yo, e sa pa enpeche yo kontinye vini pou yo kab travay, pou yo jwenn kichòy pou yo manje. Sa se yon machin y ap chaje avèk pèl, yon kamyon y ap chaje avèk pèl, apre yo fin fouye l avèk pikwa. La n ap gade yon materyèl a gran pèl k ap dekale sab la vide l atè, ki toujou gwo danje, e malgre sa, sa pa enpeche genyen sitwayen ki a pèl pou ap vin fouye l pou yo jwenn kichòy, paske jan w ap gade l la, se konsa sitiyasyon an ye nan tout gwo min sab sa a ki reprezante yon gwo malè pandye sou tèt tout sitwayen k ap frekante l, menm lè se materyèl, menm lè se materyèl, menm lè se a pikwa, kèlanswa moun ki la, se yon gwo danje ki plane sou tèt yo. Vwala an gwo yon ide, vwala an gwo yon fason ke pou n te fè w viv gwo danje ki plane sou tèt tout moun k ap frekante min sab ki nan Kalbasye e ki nan komin nan Miragwàn, nan premye seksyon kominal la Miragwàn. Mèsi, nou swete ke sa kapab pèmèt ou gen yon ide de gwo danje ki plane sou sitwayen k ap frekante min sab sa, e oditè ak tout entènot TAC 509 yo.